Kisa moun yo ap tann de Dimitri? Dabò, moun yo bezwen konnen kisa l te konn de konplo a. Kisa misye te konnen de konplo a? Kisa l te konnen de dewoulman sèn nan, jou a menm? Kisa k te pase? Èske l ka ban nou kèk aktè? Lè w ap fè, lè w ap, lè w lan sinema, ou gen aktè prensipal, ou gen aktè segondè, ou gen figiran. Èske misye an mezi fè dekantasyon an, pa egzanp? Kiyès ki pi gwo aktè li konnen nan asasina prezidan an? Ki aktè segondè li ka releve pou nou? Kiyès ki te figiran jis pou konble bagay la oubyen pou bwouye pis? Answit, kisa l konnen de lojistik la? Mizanplas la? Èske li ka rive idantifye yon ansanm de moun, ok, konkrètman, nan kou a? Èske l ka site yo nomeman? Anplis de sektè yo, men èske l ka site nomeman? Ki responsabilite pa l nan sa a? Èske gen yon kote li santi ke li koupab, gen yon responsabilite ki enkonbe a li, gen yon kote li pa t jwe wòl li a, kisa l ye? Kisa k eksplike ke prezidan tonbe, pa gen yon chen k mouri avè l? Kisa k fè pa gen okenn ajan ki te la, ki menm reyaji, ale wè pou de twa ta pran katouch jiskaske yo ta tonbe, paske yo t ap eseye sove prezidan an? Prezidan an pale avè w, kisa l te di w, ki garanti w te ba li? Kounye a, oke dakò, nan ki sikonstans yo arete w? Yo vin arete w, w al nan penitansye nasyonal apre w fin an izolman. Pa la swit, apre 2 zan e kèk mwa, ou rive sove. Kisa plan an te ye? Kiyès moun ki te fè w sove? Ekip Viv Ansanm ki se de bandi, yo menm ki se de teworis, yo fè an sòt ke ou lan lari jodi a, ou se yon fijitif. Kijan antant lan te fèt avè yo? Kijan plan an te monte? Poukisa w sove? Gen lòt moun ki te nan penitansye a ki te gen dwa sove tou, yo pa sove. Ou te gen dwa rete tou, poukisa w sove? Kote w ye la a? Jiska kilè w panse w ap rete avèk stati de fijitif, de mawon e d'evade de prizon an? Tout sa yo, se te de kesyon ke popilasyon an li menm li t ap pretann. Mwen menm an patikilye, tout sa m di nou la yo, se de kesyon, se de repons nou t ap tann a kesyon sa yo. Evidaman, m pa fou, m pa anraje pou m ta met nan tèt mwen ke misye t ap reponn a tout kesyon sa yo an menm tan nan kad de sa l ap fè la a. Non. Genyen trè sètènman ki t ap defavorab avèk li, etan done ke se misye k ap, m ta ka di penso l nan men l, se li k ap bay koulè a. Donk atann nou ke gen de bagay li p ap di. Nou moun k ap poze l kesyon an, se kòmsi m ta di w se yon jounalis ensizif k ap fè l pale sou de bagay. Non, se de bagay yo antann yo, men ki kesyon pou poze m, men sa m apral reponn, eksetera. Se klè. Ok, trè byen. Mentnan, nan tout sa m poze la yo kòm kesyon, Dimitri reponn anpil nan yo. Dimitri reponn anpil nan yo, trè sètènman nan fason pa l. Ok? Ou gen dwa pa satisfè, paske se pa konsa w te vle l reponn. Gen de kesyon w te vle l reponn de manyè dirèk, pi dirèkteman. Enben, li menm li reponn nan fason ki kapab ede l la, nan fason ki ap bon pou li a. Osi senp ke sa. Dabò, kite m di nou gon bagay Dimitri di, wi se vrè. Lè l ap pale de kesyon sekirite a, ki se yon bagay transvèsal la. Lasekirite, ou gen imigrasyon ladan, ou gen pò ladan, ou gen ayewopò ladan l, ou gen lapolis ladan l, ou gen lame ladan l, e ou gen yon sèvis entelijans ladan l. Se tou sa ki antre an liy de kont lè w ap pale de sekirite. Se tout yon chèn. Men, sa a se sa Dimitri di, pou mwen menm se vrè. Men gon bagay Dimitri pral aprann nou ki pral choke m. Alò la se t on chòk pou mwen. Eksplikasyon misye pral bay ki fè ke laprezidans pa genyen sèvis entelijans lan pi choke m toujou. Paske misye di ke pa genyen fon ki te disponib, ki disponib pou yo te mete yon sèvis entelijans sou pye. Mwen m pa kwè ke se yon pwoblèm de bidjè ki fè ke laprezidans pa gen yon sèvis entelijans. Ok? M plis kwè ke se yon kesyon de chwa. Men, pandan misye di yo pa genyen sèvis entelijans lan, Men pa bliye non, la misye ap pale de USGPN. Poukisa? Paske tout moun konnen ke gon lajan, gen plizyè milyon ki dekese chak mwa pou Palè Nasyonal, pou entelijans. Menm jan yo dekese l pou Laprimati, menm jan li dekese pou ministè de la jistis, menm jan li dekese pou ministè de lenteryè, menm jan lapolis jwenn yon ti bagay. E menm, m ap mande m si Palè Nasyonal, se pa li menm ki gen pi gwo moso an tèm dentelijans lan. Donk, si Palè Nasyonal genyen plizyè milyon chak mwa pou entelijans, kounye a fò n ta kesyone nou sou kisa lajan sa a fè. E se sa m ap di nou an wi. Anpil fwa, gen de lajan ki disponib pou kesyon entelijans, se jis yon bagay yo mete nan de bwat, epi prezidan an klase l, li bay moun pou l bay ladan, yo bay yon ti pati non sesi, etsetera. Men se yon lajan kòmsi ki a la diskresyon de prezidan. Donk, pou sa l dekese a, li pa fèt vre. E li n ap peye la jodi a. Se li n ap peye la jodi a tou. Sa vle di ke Dimitri Herard di sèvis pa l la ki se USGPN, li pa resevwa yon dola pou kesyon entelijans. Men kounye a, men ki pwoblèm mwen m gen. USGPN nan gen plizyè santèn de manm ladan l. Sa pou nou fè tou sa. Bon, si nou gen tout moun sa yo, oke, epi malgre tou, nou pa rive kapab sekirize prezidan an, gon pwoblèm. Non men gon pwoblèm trè grav. Plizyè santèn, se pa ni 200, ni 300, ni 400, ni 600, ni 500, ni 600. Hein? Men ok, nou gen tout bra sa yo pou fè kisa? Malgre tou, pa gen pèsonn ki leve le pti dwa pou sove prezidan pandan ke gon atak ki fèt kont li. A se moman la, e eskize m, mwen gon ti pwoblèm la. Ok. Lè w ap tande Dimitri, Dimitri tou ap ba w dè zendis sou ki moun li kwè ki patisipe nan monte konplo a, jiskaske yo asasine prezidan. Genyen li lese w konprann li antre lè liy, men genyen li site nomeman, genyen li di w nomeman. Men avan m rive sou sa yo, paske sa yo enterese nou anpil, Dimitri genyen yon avèsyon kont plizyè sektè oubyen kategori anndan sosyete a. Dimitri genyen yon avèsyon kont, natirèlman, sa yo rele oligak kowonpi yo. Li gen yon avèsyon pou moun ki t ap dirije lapolis yo e nan moman an, e ou pral wè sa. Li genyen yon avèsyon pou sa l rele lè kolon, notamman lè zanbasad, patikilyèman anbasad Dèzetazini an Ayiti. Li gen yon avèsyon pou klas politik ki, kèlke pa, melanje sosis yo avèk de kowonpi e dè zanbasad pou yo te kondwi a 6, 7 jiyè 2021. Men misye gen yon veritab avèsyon, men vrèman pou laprès. Alò la, si gon bagay Dimitri pa dijere, se laprès. Men, m toujou di nou ke, e se pa mwen k di l, men se yon reyalite, l'excès en tout nuit. Nan fè eksè kont laprès, pa egzanp, men li vin di de bagay tou ki enposib. Ok? Li vin di de bagay ki enposib, nan foli choute sou laprès, nan foli atake laprès. Li vin di de bagay ki pa gen sans. Li vin di de bagay tou, kote li atake de moun, pou mwen menm, se de manyè gratwit. Ok? Li vin atake de moun de manyè gratwit, nan foli pou ke li atake laprès la. Epi l ap vin di de bagay ki ou jis santi ke se jis yon nèg k ap, m ta ka di, degaje l kont yon sektè ke l pa vle wè, ke l pa renmen, epi l ap fè du tort a des moun. Premye moun ki viktim de Dimitri nan move atak l ap fè kont laprès la, se kòmandan Vladimir Paraison. Se premye moun wi misye detwi la nan lang li, nan sa a. Ok? Paske misye kòmanse byen eksplike kijan l resevwa apèl prezidan an, kijan l resevwa, kijan l pale avèk Jean Laguel Civil ki li menm kowòdonatè sekirite prezidansyèl. Li di w nan ki sikonstans e nan ki kontèks li rankontre avèk Vladimir Paraison. Li byen konfime pou ou ke se Vladimir Paraison ki li menm rantre nan Pèleren 5, pandan ke li menm li pa rantre, li desann al zòn Pèleren 2, jiskaske l rive nan zòn Kina Manba, etsetera. Li eksplike tou sa. Men se Vladimir Paraison ki rive nan kay la. Li gen enfòmasyon ke Vladimir Paraison konfime ke prezidan mouri. Li gen enfòmasyon ke Vladimir Paraison pran premyè dam nan ki blese, se li kouri avè l lopital. Men sa se bagay ke tout moun te gentan konnen, yo te bay li kòm enfòmasyon. Dimitri Hérard konfime tou sa pou piblik lan. Men apre sa, li estomake paske laprès releye ke se Vladimir Paraison, 1, ki te al nan kay la avan, 2, se Vladimir Paraison ki wè ke prezidan an mouri, 3, se Vladimir Paraison ki wè ke premyè dam nan pran katouch, l ap soufri, 4, se Vladimir Paraison ki pran premyè dam nan k al lopital avè l. Li di w ke yo soti pou yo fè Vladimir pase kòm yon gwo ewo, etsetera. Men, mon frè, men, pa gen moun ki fè manti sou Vladimir Paraison. Men se pa sa k pi grav non nan sa misye di a. Se paske misye di ke se peye Vladimir Paraison peye laprès pou fè pwopagann sa a pou li. Sa a non sèlman l mechan men l malonèt. Li mechan, l malonèt. Misye di se peye Vladimir Paraison peye e misye jwenn bagay pou kòb li a. Men la, Dimitri Hérard trè malonèt. E m prèske gen garanti sa misye di a l konnen e manti, men l di l kanmenm. Li di l kanmenm poukisa? Paske, 1, e laprès li gon pwoblèm avè l, li di l pou sa. Dezyèmman, li gon pwoblèm avèk Vladimir Paraison paske li te anndan, Vladimir deyò. Osi senp ke sa. Osi senp ke sa. Donk li met nan tèt li ke, kèlke pa, e se pa nòmal pou ke li menm l ap pran tout frap sa yo, yo sispèk li nan sesi sela, epi kounye a, Vladimir Paraison li menm, y ap vin fè chouerav, y ap vin mete l sou yon pyedestal, etsetera. Men, Kisa yo di de Vladimir Paraison ki pa vrè nan ka sa a? Kisa yo di de Vladimir Paraison ki pa vrè? Dayè ou menm ankò ou di l. Bon, ou konfime tout sa ki di yo, ou di se konsa l te pase. Men kounye a ou pa vle pèsonn di se konsa l te pase. Men gon pwoblèm, mon ami. Men gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Ou pa t janm montre ke w te gon pwoblèm avèk Vladimir Paraison. A okenn moman. Ou di ou rive, yo rele w, ou monte, lè w rive pi devan ou jwenn ke gen polisye ki te kanpe w, epi bon, ou idantifye w trè sètènman yo wè se ou malgre ou te gen kagoul etsetera. Ou di genyen yon Chevrolet Tahoe nwa k ap vini, lè w gade ou wè se Vladimir Paraison, nou echanje, youn deside kontinye, lòt la deside desann etsetera. Ou eksplike tou sa. Ou eksplike tou sa. Men apre sa, ou soti pou rann moun responsab paske yo di sa. Men ekout, non ekout, sa vrèman se yon deklarasyon ki jis pa serye. Se yon deklarasyon ki jis pa serye. Ok? Paske pi devan nou pral wè sa. Dimitri Herard soti pou l fè tèt li pase kòm moun ki pi enkòriptib la. Kòmsi l montre w ke tout moun, yo ka kòwonp tout moun mwens li menm. Yo ka kòwonp tout moun mwens li menm. Li di yo te ofri l 3,5 milyon dola. Men jiska prezan, m pa konn kiyès ki te ofri l 3,5 milyon dola. Ok? Pwobableman, Dimitri Herard gon rezon fè l pa site non moun ki te ofri l 3,5 milyon dola. Suivez mon regard. Suivez mon regard. Vladimir Paraison nan idantifye de moun li kwè ke li an mezi kwè moun sa yo te nan konplo a. Youn ladan yo se Léon Charles, direktè jeneral lapolis la, alepòk. E li eksplike ki kote direktè a te sòti, ki wout direktè a te fè, li pase o nivo de Klèsin, li vire o nivo de Dèlma 31, li pase nan Franyovil, li vire, li al pase nan Dodjumbala, li pase zòn Peguivil, etsetera. Brèf. E ladan l, e Dimitri di ke menm sa a, l pa tande kòmsi moun te atire atansyon sou sa. Moi, votre serviteur, se premye bagay ke m te atire atansyon lè m tande ki pakou ke direktè jeneral lapolis la alepòk, Léon Charles, fè, m te di m pa konprann. Kòman ou sot Klèsin, epi pou ke se wout sa a ke w fè? Bon, eksplikasyon m te tande ke Léon Charles te bay, kòmkwa se pou l evite ke l te rankontre pou si te genyen lòt pyèj, lòt anbiskad. Enben, okontrè, si gen lòt anbiskad, ou te sipoze mache tou pare, paske si se yon prezidan ou pral sove, ou sipoze ale avèk tout zòbòlbous ou, wi. Ya. Fò w mache tou pare. Fò w mache tou pare. Sa se 1. Men dezyèmman, la a Dimitri gen rezon. misye pa ka debake san ke tout inite nan lapolis la pa tou mobilize an menm tan, non. Se yon prezidan, wi, ki rele w, ki di w li an danje. Kèlkeswa sa w te genyen kòm ekip e ekipman, tout te dwe mobilize nan moman an, wi. Se istwa vin avèk 4 ou 5 machin, ki gen 2 3 gason ladan l, etsetera, pou al sove yon prezidan. Non. Non. M pa rive nan faz pou m di ke sa fè de li yon sispè. Non. M poko la. Men, Dimitri Herard rete pèswade ke Léon Charles gen anpil kesyon pou l reponn sou sa. Ya. E nan menm kout kat la, gen 4 moun li tou mete ansanm. Li mete Léon Charles, li mete Claude Joseph, li mete DCPJ a, alepòk, Leconte, e li mete DCPA a, alepòk. Ok? Paske, premyèman, misye pa konprann ke yon bagay konsa rive, li jwenn komisarya Petyonvil la ki pi pre a pa mobilize. Li pa konprann sa. E sa pèsonn pa ta ka konprann li non plis. Li pa konprann ke Léon Charles rive e ke gon kantite de bagay ki te sipoze mete an plas pou swivi fèt, pou asayan yo pa met deyò. Li pa konprann ke dispozisyon sa yo pa t pran. Li pa konprann sa. Ok? Menm jan mwen menm mwen pa konprann ke jiska segonn m ap pale a la, Dimitri Herard, ki kanmenm se kòmandan ULGPN, li pa rive lakay prezidan an. E sa k eksplike ke, tande, menm lòske ou ta rive, e m te di sa nan plizyè emisyon m te fè an 2021, menm lòske ou ta rive, ou al pozisyone w pa anba, men a tit pèsonèl, pou m onèt avèk ou, li ineksplikab ke misye pa rive lakay prezidan. Ok? Fò m jwenn yon eksplikasyon poukisa misye pa rive kay prezidan. Gon eksplikasyon m tande misye bay, ki fè ke gen de entèvansyon oubyen de aksyon ke l pa fè, se paske le fèt ke li menm li vin otomatikman yon sibaltèn, otomatikman gon chèf siperyè ki sou plas, donk li menm li rantre dan lè ran, chèf siperyè a se li menm ki o kòmand. M konprann sa misye di a. Men la n ap pale de yon inite ki la pou sekirize le palè nasyonal, e kèlkeswa kote prezidan an ye, se kòmsi se palè nasyonal ki, se yon lòt palè nasyonal ki vin nan espas la. Donk sa vle di ke antan ke responsab dinite, m pa kwè ke w oblije jwenn yon lòd dirèk nan men otorite siperyè sa a pou ke w aji. Paske responsabilite w se sekirize le palè nasyonal, donk tout sa ki gen rapò a palè nasyonal. Konprann wi? Sa vle di ke sèt istwa de pa ale, pa janm al lakay prezidan pandan tout bagay la ap dewoule a, sensèman, mwen enkonfòtab avèk sa. Mwen enkonfòtab avèk sa. Ok? M sonje lè Matthew pase le 4 oktòb 2016. Mwen Pòtoprens, epi mwen te an fami, nou t ap pale lè bagay la pase. M ap rantre Kanperen. Men moun ki te avè m nan di m, non, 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 kouman w ta fè al Kanperen an, bagay konsa, e, oh, bon, e, siklòn nan poko fin pase, bagay konsa. Ou pa konprann. Moun nan ki di m sa a, nou pa p viv menm reyalite. Nou p ap viv menm reyalite. Nan tèt pa l, bon, ekout, yon bagay materyèl kraze, yon bagay materyèl kraze. Men mwen menm nan tèt pa m, fò m gade kisa bilan an ye. E dezyèmman, èske pa ta gen posibilite pou m ta sove kèk bagay ki merite sove? Paske konprann byen, ou gen dwa gen yon kantite moun k ap travay. Ok? Men, pandan bagay la pase a, li pran tèt otèl la, l al avè l. Men, tout moun ap eseye abrite yo, tout moun ap eseye sove kò yo, etsetera. Men mwen menm, si m te sou plas, gen salon m pa t ap pèdi. Non, gen salon m pa t ap pèdi. Paske m t ap gentan, mwen menm, m t ap gentan gen de prela mwen depoze sou salon yo. Se pa menm enterè anplwaye a avèk mwen menm ki se pwopriyetè a. Se pa menm bagay. Se pa menm bagay. Ou gen dwa gen yon biznis, lapli pral vini, ok? Men pandan plizyè fwa nou nan le recul rezidans, men pandan lapli pral vini, lè w ap fè yon aktivite ki gen anpil moun, nou pran chèz ki gen kousen yo, nou mete deyò pou nou ajoute sou chèz paske gen pou kantite moun ki vin vini. Men pandan lapli a ap vini an, e sèl mwen ki wè pou m gentan di, e retire chèz ki gen kousen yo, fè antre yo, fè antre yo. Men tout moun k ap travay avèk mwen yo la, men yo tout la, men tout chèz yo rete la ap mouye. Ok? Oubyen yo pa wè yo, oubyen mwen menm se mwen ki pi, poukisa se mwen ki pi enterese avè l, paske se mwen ki pral achte yo. E pa di m di ke anplwaye a kòmsi li pa enkonsyan ditou non, men li pa gen menm enterè avè m. Anplwaye a pa gen menm enterè avèk mwen. Donk gen de bagay m gen dwa vini, pa egzanp, gen plizyè gwo televizyon ki te nan yon sal. Men m pa t ap pèdi televizyon sa yo si m te la. M pa t ap pèdi yo non si m te la. M t ap gentan mete yon, menm si se yon dra, m t ap gentan kouvri yo. Èske w konprann? Se tou sa. Se tou sa. Donk, si w gen responsabilite, pa egzanp, pou pote prezidan an, pote l sekou, enben, mwen menm se pa moun sèlman ki t ap vin di prezidan mouri, non, mwen menm fò m ta wè a de zye pa m, mwen menm, pa rapò a pòs ke m genyen an. Ya, pa rapò a pòs la. Ok? Mentnan, gen de eleman ke misye bay, misye di w ke genyen yon enfòmasyon ke Badio ba li nan prizon an. Badio eksplike l ke lè l te gen randevou avèk Léon Charles pou yo te rantre Tibwa, èske se Tibwa? Oubyen, antouka, kote nou sonje yo te di dispozitif te mete an plas pou kesyon premye koudeta k t ap planifye a, 6, 7 fevriye a. Enben, misye di, lè l te nan, li te pran randevou avèk Léon Charles ki te ba l randevou nan zòn Kanèz, zòn anbasad amerikèn. Men li di Badio di l ke te gon plan ke Léon Charles te genyen pou te asasine l, wi, pou te fè asasine l jou sa a. E lè sa a, wi, misye, alò, misye vin di sa paske se lè sa a l di Badio di l sa. Ankò yon fwa, èske se vrè? Èske se fo? Se kòmsi m ta di w, Léon Charles, pandan m fin pale la, Léon Charles ta rele m, li di m konsa, Valery, monchè, antanke pwofesyonèl, m pa kwè w ta ka moun ki pou repete yon bagay konsa. Men sa Léon Charles dwe konprann, se pa mwen k ap repete l. Se Dimitri Hérard. E se sa m vle nou konprann lè moun ap analize sa moun di. Se Dimitri Hérard ki di, men sa Badio di l. Men si m ap pale, m ap prezante sa Dimitri te di. Men sa se nòmal pou m relate l. Li gen dwa pa fè w plezi pou w tande yo di sa, men e pa mwen k di l. Nan sans sa, nou pa oblije fè anpil efò pou nou aksepte de bagay ki se de bagay pwofesyonèl. Ok? Fò nou dakò sa. Paske lè misye, pa bliye ke Dimitri eksplike ke pou li menm bagay sa te kòmanse depi lè koudeta ki te planifye 6, 7 fevriye. Men kite m di nou ke dans l'opinion publique, e Dimitri Hérard konsyan de sa, dans l'opinion publique, moun yo rete kwè ke se te yon mizansèn, wi, bagay 6, 7 fevriye a. Yo rete kwè ke kèlke pa Dimitri Hérard nan yon bagay li monte, epi l ap fè l pase kòmkwa se moun ki te ekstrèmeman pwòch prezidan an pou l fè prezidan an konprann ke li avè l, epi apre sa, li pral patisipe nan konplo pou asasine l. Gen yon sètèn opinyon piblik konsa nan lari a. E m kwè ke Dimitri Hérard konsyan de sa. E se pou sa k fè ke li trè amè alega de moun ki te nan pòs yo, paske moun sa yo ke yo te arete nan Tibwa a, enben, moun sa yo, yo fè apèn 2 mwa prizon, e misye di, se li k di, m pa konnen, li di moun ki te nan kou a, ki te nan lapolis tankou Madan Gauthier, li di Madan Gauthier toujou nan lapolis la. An depi de tout sa ke yo genyen kòm enfòmasyon, an depi de tout sa li di ki se de prèv irefitab, Madan Gauthier toujou nan lapolis. Sa se Dimitri k di l. Mwen menm mwen pa al, m pa mennen yon ankèt pou m konnen èske Madan Gauthier nan lapolis, kisa, èske l toujou nan lapolis, nan ki grad li ye, ki pòs l okipe, etsetera. Ok. Men li di sa. Dakò? Answit, l ap gade moun, pa egzanp, ki te jij enstriksyon ki te siyen manda, swa manda darestasyon kont prezidan an. Youn nan bagay misye repete anpil, se paske anbasad amerikèn gen akize de resepsyon an. Anbasad amerikèn gen akize de resepsyon manda sa a. Malgre yo vin touye prezidan apre sa, men jij sa ki te emèt manda sa a, kòman l fè nan lari? Sa se kesyon Dimitri Hérard. Kòman jij sa fè nan lari? Kòman fè lòt moun, pa egzanp, ke yo te site non yo, de mèt avoka, e de moun sa, kòman yo fè nan lari? Li pale de mèt Coq, evidaman, ki mouri lòt jou. Mèt Wendelle Coq. Men, li pale de li. Èske se li ki pi konn kache ki fè yo pa janm jwenn li? Men pou yo jwenn li, fò y ap chèche l. Fò y ap chèche l. Pwobableman pral di, wi, èske se paske misye pa konnen Mèt Wendelle Coq te mouri? Non, se pa paske l pa konnen, se paske anrejistreman an fèt avan Mèt Coq te mouri. Konsa pou konprann li, se sa pwofesyonèl reyaji. E lè misye ap pale, remake ke l ap pale an 2024. Sa vle di ke sa misye fè a, se yon bagay li anrejistre an 2024. Fen 2024. Nou sòm an 2025. Sa vle di ke kèlkeswa bagay ki ta vin pase nan 2025 la, menm si se te premye janvye 2025, li t ap difisil pou yo te entegre l ladan l, paske sa a te gentan fèt. Sof ke si gon lòt pati ke y ap vin woule, a se moman la, yo gen dwa deside yo fè dè entrizyon ladan l, menm jan nou wè nan sa misye fè a genyen, efektivman. Genyen, nou ka wè son yo pa menm. Gen de bagay nou tande misye t ap pale kote l chita, epi gen de bagay l ap di, ou tande bri de fon an, epi gen de kote ou wè bri de fon an vin bay yon lòt jan. Donk sa se yon lòt bagay ke misye anrejistre apa, ke yo ensere nan dokimantè a. Sa se moun ki pwofesyonèl nan domèn nan k ap wè l. E menm si w pa ta twò gwo pwofesyonèl, zòrèy ou ta sipoze pèmèt ke w wè sa, wi. Ok? Zòrèy ou ta sipoze pèmèt ke w wè sa. Donk, a se moman la, gen de enfòmasyon, m te di nou ke Dimitri pataje. Ekout, li fè tout fason pou l montre w ke Léon Charles ap difisil pou l lave tèt li nan dosye sa. Li montre w sa. Li montre w DCPJ a lepòk, DCPA pa ka lave tèt yo ladan l. Li montre w gon sètèn konplisite ant Léon Charles e Claude Joseph ki te PM. Byen ke misye pote yon presizyon, misye di ke lan mezi konfime ke nèg yo pa byen semèn sa a. Sa vle di ke rapò ke 2 nèg yo te genyen an, nou vle pale de Léon Charles avèk Claude Joseph, enben rapò yo pa menm. Men tande, il est vrai ke nou wè kijan misye voye òdonans jij Voltaire lan anlè l pa atrap li, etsetera. Ok? Men misye pa konprann kòman, olye gen dispozisyon ki pran pou yo anpeche ke asayan yo te ale, epi li wè ke priyorite Léon Charles se te al rankontre avèk, al jwenn Claude Joseph, pou yo te al di ke tout est sous contrôle. Pandan ke misye di pa gen anyen ki te sou kontwòl. Piske asayan yo, yo eparpiye dans la nature, e misye eksplike w sa k fè sa. Misye ba w rezon an, rezon an se paske yo te gen plan pou yo te rantre a, yo te gen plan pou yo fè kou a, epi yo te gen, malerezman plan yo te gen pou yo te sòti lè yo fin fè kou a, se pa konsa l pase. E kòm de fèt, nou sonje ke gen anpil dokiman ki te sòti, ki montre ke nèg yo di, se pa sa yo te di yo, etsetera. E kòm de fèt, se pa sa yo te di yo vre, e pa konsa bagay la te pase vre. Paske nèg yo te panse y ap fin fè kou a, aprè sa yo met deyò, dotan ke yo gen machin kò diplomatik, etsetera, etsetera. Mentnan, gen de bagay ke Dimitri Herard atire atansyon nou sou li. Li jwenn enfòmasyon ki ta montre ke te gen omwen 7 nèg ki te rantre anndan kay prezidan ki bay kou fatal la. Ok, 7. E misye di ke nan 7 la, genyen 3 ki te eseye al chape poul yo ale notamman nan anbasad Taywann. Li di tou lè 3 sa yo ki fè pati de fòs ke yo rele Delta a, tou lè 3 yo mouri egzekite. Misye an mezi konfime ke se egzekite yo egzekite nèg sa yo. Gen 2 ke yo te arete ki kondane Ozetazini, e gen 2 lòt yo, nou sonje 2 Ayisyano-Ameriken yo, ke nèg sa yo, yo al avè yo Ozetazini. Kesyon misye poze, men poukisa k fè ke yo ale avèk yo Ozetazini? Piske krim yo fè a, yo fè l an Ayiti, e poukisa k fè ke se pa an Ayiti ke yo fè tout swivi yo? Ok? Donk, sa yo se kesyon ke misye poze. Men pa bliye non, misye rete pèsiyade ke anbasad amerikèn konn kou a. Anbasad amerikèn konn kou a. Misye klè sou sa. Ok? Li konnen ke moun ke m sot site la yo ki te nan tèt lapolis la, yo vrèman konplis nan sa k rive a. Ok? Yo te okouran ke se bagay konsa pral fèt e yo te bay feu vert yo, etsetera. Aprè sa, gen de dokiman ke yo te sipoze genyen ki pou itil, pa egzanp, o nivo de otorite ayisyèn, men yo remèt yo bay FBI. Yo remèt yo bay anbasad amerikèn. E pa bliye, depi avan, misye te poze kesyon. Finalman, nou menm kòm esklav, li pale de moun ki o sèvis anbasad yo kòm esklav a talan. Donk, nou rete nan sa a toujou. Men si w esklav a talan, ban m di Dimitri yon bagay. Ou se kòmandan USGPN. Ou kenbe kominikasyon konstant avèk yon moun yo rele Daniel Whitman. Se ou ki di sa. E m tande misye di li pataje de bagay politik, li eksplike de bagay politik avèk Daniel Whitman. Men se trè leje kòm konpòteman. Jiskaske vin gen entèwogasyon ki poze, èske se vrè Daniel Whitman nan ki t ap echanje avè w? Men gon pwoblèm. Men la se trè danjere. Ou pa ka responsab USGPN pou nan tout kokoday sa a, sinon pou nan tout echanj konstan sa a avèk yon etranje, jiskaske w ap pataje de bagay sur la politique avèk li. E ou konn sa pou nou konprann? Nan echanje avèk de moun, plis ou pran tan w ap echanje avèk yon moun, ou vin devlope yon sètèn familyarite avèk li. E m ba w garanti, gen de enfòmasyon, san w pa menm rann ou kont ou ka ba li. Mwen eksplike nou sa deja. Gen yon kantite de enfòmasyon ekstrèmeman sansib ke dè zotorite ban mwen. Nou konn ki lè yo ban mwen yo? Lè nou pati, epi autour d'un verre, n ap pale de tout, n ap pale de ryen. Lè sa a gen anpil relachman. Menm mwen menm gen dè enfòmasyon dè minis konn ban mwen, m konn choke. Ok? M konn choke. Paske pou mwen se pa yon enfòmasyon ki te dwe piblik. Pou mwen se pa yon enfòmasyon ke otorite sa te dwe ban mwen. Men li nan yon moman de relachman, pou kòmanse li pa an Ayiti. Dezyèmman, nou devlope yon sètèn amitye, ne serait-ce que nan kad deplasman, nan kad vwayaj ofisyèl la. Epi twazyèmman, nou autour d'un verre, n ap bwè, n ap manje, etsetera. Donk kèlkepa, nèg la santi ke li konfòtab. Li santi l konfòtab. E poutan e pa vre. E pa vre. Nan kèlkeswa sikonstans lan, gen dè enfòmasyon ki sipoze rete top sekrè. Gen dè enfòmasyon ki sipoze rete top sekrè. Ok? Donk, pa rapò a echanj ke Dimitri te gen avèk yon sèten Daniel Whitman nan, autour de la politique, epi se aprè sa, w ap vin rann ou kont ke èske vrèman sa a se te vrè Daniel Whitman nan, èske se pa pyeje yo pyeje w? Ekout, m panse ke konpòtman sa a te neglijan. M panse konpòtman sa a te neglijan. Mentnan, sonje m di nou, kèlkeswa sa Dimitri eksplike, mwen di nou genyen de bagay ki rete nou sou swaf nou toujou. Mwen menm, Dimitri poko janm di 3,5 milyon dola ke l di ke yo te ofri l la, kòm li met nan tèt li ke se sèl li menm yo pa ka kòwonp an Ayiti. Ok, dakò. Kiyès ki te ofri w kòb sa a? Kiyès? Paske misye pa janm di kiyès ki te ofri l. Li di ekip ki te planifye bay Tibwa. Ok? Men, li pa di kiyès, ki moun. Paske se trè flou, se trè vag. Yo te ofri m, non. Kiyès sa ki te ofri w 3,5 milyon dola pou te rantre nan kou a? Kiyès li ye? Ya. Mentnan, kisa k fè ke ou pa t janm rive kay prezidan an? Kisa k fè ou pa t janm rive kay prezidan an? Poukisa? Poukisa ou pa t rive kay prezidan an? Sa yo se, sa yo kèlkepa, yo enpòtan kòm enfòmasyon. Kantite moun ki te kay prezidan an pandan nwit lan, Dimitri te dwe pale de yo. Konbyen yo te ye? Konbyen yo te ye? Answit, kisa ki eksplike ke pèsonn pa tire yon katouch? Èske se lòd yo te resevwa? De kiyès? Lè, paske kèlkepa, Dimitri pale avèk prezidan an, men m manke santi echanj ant kòmandan USGPN nan e manm USGPN ki sou plas. Paske si jamè ou genyen yon kalite aksyon konsa k ap fèt, ekout, e prezidan an rele Dimitri. Men pou m onèt avèk nou, se pa prezidan non ki te dwe premye moun ki rele Dimitri. Premye moun ki te dwe ap rele kòmandan an, se moun USGPN yo. Ya, avan pou prezidan an rive rele, fòk se nèg yo yo menm, moun ki nan USGPN, ki nan lakou kay prezidan an, ki ozanviwon de kay prezidan an, se yo ki te sipoze rele, gentan kominike pou di men sa n tande, men sa n tande, etsetera wi. Men m pa tande pati sa a ditou. Sa di, tout polisye ki te la, swadizan nan espas la, dabò fò Dimitri ta di n konbyen, e gon flou la. Piske a en sèten moman, lè ankèt la te fèk ap pale, yo te di ke te sipoze Martine Moïse te rete kwè ke lakay li, nan lakou a gen yon karantèn de moun, men se lè y al gade yo wè pa t menm gen yon ventèn, apèn si te gen yon ventèn. Sa k pase? Kisa k eksplike relachman sa a? Menm jan sa te rive 6, 7 jiyè a, èske se pa toutan konsa sa te toujou ye? Lè w panse ke genyen 40 moun nan lakou a, mezanmi, si gen 600, si gen plis ke 600 ajan USGPN, e, ekout, Pa di m kòmsi m ta di w se paske pa gen sifizaman de bra ki fè ke lakou a pa t gen moun. Kounye a, fò nou poze kesyon. Bagay sa a, èske li pa t toujou konsa? Èske premyè dam nan pa t toujou panse ke nan lakou lakay li gen plis ke 40 moun, epi alòske pa gen 20? Men neglijans lan, li soti bò kot kiyès? Li soti bò kote chèf de pòs, li soti bò kote yo menm ki se ajan, men li soti bò kot kòmandan an. Wi, m tande Dimitri di, sipoze gen yon bakòp lapolis, sipoze gen CIMO pa egzanp oubyen udmo nan youn nan reyon yo, men ke yo pa t jwenn, ke yo pa t jwenn, e kòman l fè pa t la? Kòman l fè pa t la? Patwouy fiks ki te sipoze devan Pèleren 5 lan, sa k pase? Nèg ki te responsab USGPN nan moman an, m tande Dimitri Herard di ke misye te gen yon pwoblèm familyal e ke l t ap regle, men nan premye rapò yo, e pa pwoblèm familyal non zanmi an te di. Se madanm ni wi m te tande mwen menm, yo te di ki rantre. Menm jou a genlè madanm li te rantre, misye te deside al pase yon ti tan ak madanm li. Se sa k te di wi. Ok? Kòmandan an kite pòs li, l al pase yon ti tan ak madanm li. Ok? Epi, apre sa, ou wè jan, e kòmsi m ta di w, ou genyen yon mizik ou lage, Ban m ban nou egzanp. Se pa menm ka, men n ap eseye konprann. N ap eseye konprann. Mwen te gen yon anplwaye nan Radyo Platinum. Misye fè night. Radyo Platinum twouve l nan lokal Le Hercule Hotel. Epi m sou radyo a. Pandan m ap sot Okay, m te gen yon ekip kliyan ki t al nan klèb, bagay konsa. Sa gen dèzane. Epi m tande radyo a k ap fri. Ok, lè m al depoze kliyan yo, mwen mande ajan sekirite a, m tande radyo ap fri, èske sa vle di anlè a pa gen moun? Epi lè m monte, mwen jwenn nèg sa pran chans li, li mete, li kite radyo a wi, l al lakay li, epi li jis pwograme yon mizik, pou yon rezon ou pou yon lòt, gen dwa te genyen yon ti koupi d'elektrisite yon segonn, epi l kanpe, radyo a kanpe. Men se lè sa m ap rann mwen kont ke se pa premye fwa misye fè sa non, donk m tou revoke misye. A wi, m tou revoke misye. Men, mwen rann mwen kont ke se toutan misye fè sa. Donk, gon jou k p ap pou ou. Gon jou radyo a gen dwa boule, mizik yo ap jwe, yo jwe, yo jwe, men gon jou k p ap pou ou. Atansyon, pa bliye sa. Enben, se petèt nan sa wi kòmandan an pran. Dezyèmman, pa gen anyen k di kòmandan te toujou la non, nan lè pou l te la yo. Konprann lojik la wi. On nèg ap fè pòs, k ap siveye on prezidan de la repiblik, epi pou jwenn mwayen, nan moman pou sou pòs ou, ou te gen pou t al wè madanm ou ki te vini menm jou al pase on tan a madanm ou, pandan w sipoze sou pòs ou. Men sa se de neglijans grav yo ye. M pa vle moun eksplike m anyen. Bon, Dimitri eksplike ke zanmi sa a mouri pa la swit, etsetera. Misye te gen on malèz epi li mouri. Bon, ekout, kèlke pa, m panse ke vrèman se de lejète ki grav. Se de lejète ki grav. E la, eksplikasyon sa yo, nou poko klè sou yo. Mwen menm, mwen enterese konnen konbyen moun ki te sipoze sou plas, Dimitri pa di nou. Konbyen moun finalman ki te sou plas, Dimitri pa di nou. Moun ki te sou plas yo, konbyen fwa yo pale avè l pou yo alète l ke yo tande anpil tire, Dimitri pa di nou sa. Pandan plizyè fwa Dimitri di nou ke l ap rele sou nan telefòn, li pa ka jwenn moun, Digicel li pa pase, etsetera. Tout moun konnen ke lapolis avèk sikwi sa, tout moun konnen se radyo kominikasyon yo itilize bokou plis. Sa k te pase nan radyo kominikasyon yo lè sa a, fò m konn sa tou. Sa a nou merite konnen l tou. Ok? Paske lè w ap evalye yon ka konsa ki prezante, fò w verifye. Gen lè gen yon gwoup moun ki te nan yon espas, gen yon evènman k pase, tout moun pa gen menm responsabilite. Lè w ap fikse responsabilite a, fò w gade èske moun sa a li vrèman responsab la, sa vle di vrè koupab la. Ok? Dezyèmman, èske li se konplis? Paske li gen dwa nan moman an, li la, men se pa li menm. Ann ta di ke yo di ti ajan USGPN ki sou plas la, menm si w tande tire, non, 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 pa reyaji. Ok? Men nèg sa a, pòdyab, se lòd li resevwa de yon kòmandan, pa egzanp. Lefèt ke moun nan mouri, prezans li alòske l sou plas, misyon l se pwoteje moun nan, se pou sa w te nan espas la. Moun nan gen dwa pa koupab a menm tit ke moun ki pase l lòd la. Lè sa a, misye konplis. Si gen prizon, si lòt la ap fè 20 tan prizon, ou menm oblije fè yon 5 kanmenm. Mentnan, sa k rive a, se de fason l ka rive. Èske se pa neglijans oubyen li fèt avèk premeditasyon? Se konsa, wi, lè w pral mennen ankèt la, w pral gade. Paske ou gen dwa gon bagay ki rive epi se pa neglijans. Ann di ke gen dife ki pran nan yon kay. Se yon nèg, pa neglijans, olye l kenbe galon gaz la nan men l avèk de men, oubyen olye l bouche galon an, li bliye bouche galon gazolin nan. Epi bouf! Epi dife pran. Se vre moun sa a koupab, men se pa neglijans. Ki diferan de si se pa premeditasyon, kòmkwa m ta di se espre l fè menm, li mete dife a. Sa vle di ke m konprann ke Dimitri pa dakò oubyen l pa kontan le fèt ke yo epengle l, tandiske li menm li se USGPN, gen 4 team, gen USP, yo tout yo fè pati de sèk de sekirite prezidan an, plis lapolis li menm ki fè l dènye kòdon sou deyò a. Ok. Donk pou misye, il était le chien à abattre. Se yon bagay ke yo te deside yo taye, fòk yo ta jwenn yon moun pou yo mete bagay la sou li, etsetera. Men gon pakèt kesyon ki rete san repons. E Dimitri fè pati de moun ki ta sipoze reponn yo. Li fè pati de moun ki ta sipoze reponn yo. Kounye a talè a m t ap di men poukisa misye kite prizon an? Misye pa di se pou sa l kite prizon an. Men lè w analize ou wè se pou sa. Misye kite prizon paske l pa kwè nan lajistis ayisyèn. E misye ba w 2 egzanp pou sa. Misye di w li jwenn yon nèg k ap pale avè l ki anndan an, ok, yo poko janm avanse avèk dosye ankèt sou asasina mèt Monferrier Dorval. Ok, sa se 1. Dezyèmman, li jwenn moun anndan an ki nan prizon pou lanmò Jean Dominique ki poko janm jije. Poko janm gen pwosè Jean Dominique ki fèt. Donk moun sa anndan prizon pou lanmò Jean Dominique ki mouri depi an lan 2000, sa fè 25 an. Ok, donk li menm li rann li kont ke si se la l rete, li pap bay manti, pa gen okenn posiblite pou ke yo pa kite l ret anndan pandan tout tan yo, paske tou senpleman pa gen anyen k ap fèt an tèm de ankèt, pa gen jistis k ap bay. Se sa wi, e pa misye jistifye l. Li pa di l de manyè klè, kòmsi m ta di yon kesyon yo poze l, li reponn non, men lè l ap pale, e sa l di wi. Li pa wè poukisa pou l ta rete la, men li pa di nou ki enplikasyon l genyen nan kraze prizon an. Li pa di nou èske se vre lè yo fin kraze prizon an, èske se vre ekip Viv Ansanm nan te pran l, li te ale nan Vilaj de Dye avè l, èske li te fè yon tan la? Paske si n ap eseye reponn a tout kesyon yo di pa rapò a sa ki di nan lari a, ann tou poze tout nèt. Ann poze tout kesyon yo nèt epi kounye a, sa w ka bay kòm repons ou bay kòm repons.